Oh, apa w pa pale? M la wi. Nou la e ou menm? Woy. Sa w vin fè? Eskize, ann, rekòmanse, sa w di w te vini fè? M moute just pou m salye w, m pa moute pou selibatè, paske mesye yo deyò a, depi w wè yo fin moute pou ou, e, konnen, yo bay manti. Sa k pa ka rele w nan nwit, yo di w yo ap kondi, poutan manti, dèyè vant madanm yo yo ye. M just di bon m moute paske sa fè lontan m pa wè w. M moute pou m ka salye w. Oh. Anmwey! Ou genlè pa kwè m. Oh, m kwè w wi. M ap kite w fin konstwi sa w ap di a. Oh, e pa konstwi non, e serye. M wè konstwi w vin konstwi. Non, m pa konstwi. Sa fè lontan wi, sa k pase, kote w te ye? Mwen la wi. M te just pa t moute, m wè w konn fè de ti jwèt. De jwèt m pap ka fè. Ki jwèt, kòman sa? Non, m pa souvan, m pa konnen se mwen k pa moute, m pa souvan fè wè w fè live selibatè non. M plis konn wè w konn ap di moun yo, al pran mayo, al pran espageti. Konn swiv live sa yo. Apre sa, sa k regle? Pandan tout tan sa m pa tande w yo. Apre sa nou la, n ap jere selibatè, n ap fè efò. Way w ap. Anmwey! M kontan, m kontan, m kontan wè w. Mwen menm tou wi, m kontan wè w. Non, mwen k pou kontan wè w, ou toujou ap gade m. Ou konprann? Men m kontan wè w. Ah wi, m toujou ap gade w vre wi. M toujou ap gade w. M te toujou moute nan live ou lontan. Men depi m moute vre, met 200 nan yon moun, ah, anyen serye. Alafen sa w deside menm, sa w fè? Non, m pa fè anyen non. Ou ret konsa? M ret konsa. M ap tann Bondye. W ap tann Bondye pou fè kisa? M ap tann Bondye voye yon bon moun pou mwen. Amèn. Le sang de Jésus. E pa preche m ap preche non Toto. Ou toujou anfòm nan? Kòman? Non, m kase kounya. Ban m wè. Ah, m gentan kouche. Ah, leve non. Ban m wè, ban m wè gwosè a kounya non. Anmwe, kanpe pou m ta kanpe. Ah men, nenpòt jan n ap tann li. Moun sa pa m pap joure m mezanmi. Sa fè m rayi moute la wi. Pa fè, pa okipe w, okipe w. Moun yo tou ap joure m oh bèl timoun ou pa ka selibatè. Tan m rayi lè yo di m sa. Ou pa wè m kase. Videyo m tap fè la wi, m tou al kouche a rad la, menm rad dòmi m poko mete. Anmweyy! Nan ki state ou ye ankò? E Florida wi, m Orlando. Orlando, oh ok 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 ok. Orlando, e ou menm kote w ye? New York? Si m pa twonpe m? M pa konnen non, m just devine. Anmweyy! Ou pa konn kote m ye? Non, m pa konnen non. Franchman, m pa konnen. M panse w te konnen. Non, m pa konnen. Sak men sak fè w pa konnen? Kisa? Sak fè w pa konn kote m ye? Bon, w pa di kote w ye. Si w pa di kote w ye, m pap konnen. E moun k ap ekri sa nan kòmantè yo, kòman fè konn kote m ye? Yo menm. Moun yo konn kote w ye? Wi, kòman fè moun yo konn kote m ye mwen menm? Ah, m pa konnen. Si moun yo konnen, m pa konnen. Men ou menm, sak fè w pa konnen? E sa k enpòtan mwen la, sak fè w pa konnen ou menm? Bon, w pa di m kote w ye. Èske kòman m ap fè konn kote w ye si w pa di m? Mwen menm, ou pa sot mande m kote m ye, m di w m Florida. Men sak fè m pa di w mwen menm? Ah, ok. Kote w ye ou menm? Men sak fè m pa di w mwen menm? M pa t poze w kesyon. Kounye a m poze w kesyon. Men poukisa w pa t poze m kesyon an avan sa? Anmwey! Ah, m panse w t ap di m konsa. M panse w t ap just di m sa. San m pa mande w. Ah, eskize. Yeah. Ou panse m t ap di w sa? M panse w t ap di m sa. Ki pa w ye? Sa vle di, ou panse kòmsi w annik moute nan live la, plap, m di, ah, m tèl kote? M pa konprann. E pa sa m di non. Eksplike m. M sonje yon lè m te nan live ou, m te tande yon bagay New York konsa. M pa fin. W ap konstwi sa w ap di a. Men siman e Florida pou ye. Sa k fè sa? Kòman siman e Florida m ye, sa vle di? Yo plis baze yo Florida. E la w ta renmen m ye oubyen? Non, e pa la m ta. Oubyen la k ap pi bon pou ou? Oh, kòman? Kòman sa? Èske e la k ap pi bon pou ou? Non, e pa la k ap pi bon mwen non. Ki kote k ap pi bon pou ou? M just ta renmen konn kote w ye, e pa pou anyen non. Cheri, ki kote k ap pi bon pou ou, ou menm? Mwen menm? Wi. Orlando. Kilè? Ah! Kòman kilè a? M panse yo ka. Ann rekòmanse, ann rekòmanse. Ki kote k ap pi bon pou ou? Ki kote k ap pi bon pou ou? M pa gen okenn kote k ap pi bon mwen non. M panse Florida w ka ye oubyen New York. De kote sa yo. Pa vre? M kontan wè w wi menn. Se pa dat non. Se pa depi lè bagay sa pa gen nenpòt 6 mwa. Sa gen 6 mwa wi pitit. Tout moun desann anyen serye. Fò l fin, m oblije ret konsa. Reziye w ret konsa. Lavi a konsa li ye. Pa chache ankò non. Sa m ap fè? Non m pa nan chache. M t ap gentan genyen deja. Pa chache. Kounye a kite l vin jwenn ou. Yeah, m ap tann Bondye. Dèfwa ou pa gen mennaj se paske moun pa w la pa konn nan ki state ou ye. Èske w konprann? Paske e pa tout moun ki renmen relasyon long distans. Èske w konprann? E pa manti vre non. Yeah. Gen moun ki pa gen mennaj aktyèlman la, se paske moun ki enterese a yo menm nan pa menm kote ansanm avèk yo. So, si moun nan pa menm kote avè w, ou p ap janm gen relasyon. M p ap chache. M p ap. Ya, men se sa m di w. Depi w chache, ou p ap jwenn. M p ap chache. E vini pou l vini. Wè moun yo di m selibatè lontan sa, lontan sa timoun. Lontan, lontan. Lontan sa, li selibatè lontan sa vre. Depi lè m te konn rele Toto. Bay, depi lè Toto te Sendomeng kwè. Ah bon. M pa konn kote w te ye, just m di sa konsa, m pa konnen. M di sa konsa, m pa konn kote w te ye. Nan ki state ou ye? Poukisa w pa vle di? Gen moun nou pa vle tande? Sa w gen la? M ta mete w ja, m ta mete w ajenou m wonfle w anba bwa. Anba baton oubyen anba bwa? Bò lakay mwen, yo pa di baton e bwa yo di. Like ou fon dezòd bò bwa. Yeah. Bò lakay mwen e pa bwa, yo di baton. Ah, lè w ap pale cheri w ap di baton, men lè m ap pale, m pale nan lang mwen. So e si yon moun di, yon moun Okap di l anvi koke w, ou pral panse a akolad li anvi ba w, poutan e bwa l anvi ba w. Èske w konprann? Sa vle di chak moun pale yon jan. Mwen, m t ap mete w ajenou, m ta mete w ajenou, m wonfle w anba bwa. Pou tout tan sa a ou fè a. Kòman tout tan sa? Tout tan sa m fè ou pa wè m nan? M pa wè w, m pa tande w la wi. Ki bò sa pitit? Nou pa fè bri, nou pa pay. Sa k fè m pa t tande w mwen menm? Oh, bon m di w m toujou anba live ou. E mwen k pa t gen kontwòl ou, ou menm ou gen kontwòl mwen. M gen kontwòl ou, genlè ou pa gen kontwòl mwen. Sa k fè m pa gen kontwòl ou? Toto bezwen m pale nan live lan? Jan moun yo ap joure moun la. Non, non, ah, fè kòmsi nou pa nan live la. Ou wè m met live la de kote pou m pale avè w. Ou wè m met live la de kote. Èske w pa santi m met live la de kote? Met la, m bliye live la lontan. Kounye a la m bezwen konnen sa k pase, sa k fè m pa gen kontwòl ou mwen menm, oubyen m pa t gen kontwòl ou. Sa k regle, sa k pase, sa k cho. Anyen non, pa gen anyen k cho non, m pa t fè bri. Ou just rete konsa san motif ou pa fè bri. San okenn rezon. Ou konnen. Nou la. Nou poze nou nan may nou. Nou pa fè bri. Èske w pa wè w merite bwa vre? Non, m pa wè sa. Yeah, ou merite l, ou merite l. Li pa vre, m pa wè sa. Ou merite l, e m ap oblije ba ou l. Paske ou ban m dezòd. Anmwey. Ou merite l, m ap oblije ba ou l, e w ap oblije pran l tou. M ap oblije pran l e si m pa vle pran l? Menm si w di l li pa sanble w, pa bezwen di w anyen ankò. An sa m di an pa sanble m? E sa w di a k sanble m? Sa w di an pa match avè nou. E sa, e pa w la ki match avè nou. Matche ooh. Wouyy Toto ou fè m timid wi. M deja yon moun ki timid deja. Toto pa gade m twòp non wap fè m timid anba live la. Ou konnen m timid. Mezanmi eskize si m met live la de kote pou m jere afè pa m la. Ki live ou met de kote a? Oh mwen menm m met live la m met live la de kote lontan wi. Kòman? Chapo ba. Pa okenn jan non pitit. Ou bon pou pri an. Bivy mèsi. Ou bon pou pri an vle. Respè. Konnen nou poze. Dèfwa ou pa oblije kite moun wè w twòp. Bon m pat bon mwen menm si m èske m te wè w twòp? Non e pa lè m te konn rele nan live yo sèlman. Anmweyy. Men ok. Fèm ri. Men ok, m te kontan pale avè w tande. Mwen menm tou wi, m kontan wè w. Gras a wi, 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 wi. Wi. Kontan wè w, m kontan pale avè w. M kontan pale avè w tou. N a pale on apre on 6 mwa ankò. Oh e pa vre, e pa, nou pap tann 6 mwa. Konbyen tan? M ap toujou anba live yo. M ap swiv ou. Ok. Ebyen ok. Sa fè m plezi le fè ke m ap konnen w ap toujou anba live yo. Tande? Ebyen ok. Ret anba live yo wi. Gade. Gade. Ah wi. Ret anba live yo wi. Toto, e jan w di, e jan w di bagay la wi, ret anba live. Kòman ret anba live yo a? Ret anba live yo pou m toujou, pou m toujou wè w anba live yo, pou m di oh gade l. Ok, ou te vle m ret yon lòt kote? Non, pou jiska prezan e ou k di l, mwen m di w ret anba live yo. Ou pa gen kran, ou genlè pa gen kran Toto. Men, men, moun yo de kote anba live la, yo pa tande sa w ap di a non. Oh Yeah mwen diw konsa ou mèt rete ret anba live lan sa fèm plezi le fè ke map konnen w anba live lan epi map gen kontwòl ou kounya pa bliye chak tou anba live la toujou fèm siy di toto m la wi pou m di oh gade li la vre ou konprann. Anmweyy M okipe w Toto. M ap ret anba live la. Kibò w vle m ret ankò? Ah ret anba live la. Wap fè timid ou pap pale. Wap ou kòmanse ou genlè kòmanse alèz kounya ou kòmanse alèz. Kòman alèz la? M toujou alèz. Ou kòmanse santi w alèz nan live la paske m wè w chanje ou chanje bò. Ou alèz kounya? Oh depi e nan live Toto m alèz wi. Non pou tout bon wi. So m swete m swete w toujou anba live la ok. Ret anba live la. Depi w wè m anba live la map just di w bonswa pou w ka konnen m la. Yeah, fè m siy pou m konnen w anba live la ok. Ebyen ok. Ah ok, m te kontan pale avè w. On lòt lè anba live la ankò epi na ma big up ou pami la foule anba live la tande. Dakò, pa gen pwoblèm. Ah men ok. Lè m la ma fè w siy. Ah men ok, pa gen pwoblèm, map tann siy ou. Dakò. Alright.